En plein cœur de la ville de Delmas, juste en dessous des superstars et de la métropole, vous écoutez la radio sans limite 97.5 RSF en modulation de fréquence, rue Mérisier, Delmas 48, numéro 6. Mesdames, Messieurs, pour découvrir le Coin d'Or du plaisir dans toute son intégralité, dans toute sa splendeur, Coin d'Or Hôtel Club Restaurant est à votre disposition. Dans un cadre attrayant où les professionnels de l'hôtellerie et de la restauration font accord, Coin d'Or vous apporte la satisfaction en trois dimensions à travers ces trois filières, hôtel, club, restaurant. Ah oui, se pa dyòlè. Nan Coin d'Or, akote entimite w ki garanti a 100 pou 100, kalite siperyè kwizin nou ofri a fè moun ki vizite nou premyè fwa otomatikman vin tounen kliyan Coin d'Or. Avèk yon sèvis de klas, an ami ou an fami, Coin d'Or byen poze l pou ba nou bon sèvis nan domèn otèl, klèb, restoran. Nan nimewo 66 avni Panamericaine, Petyonvil. Pou tout rezèvasyon nan Coin d'Or, rele nan 40 29 24 00, 40 29 23 95. Coin d'Or Hôtel Club Restaurant, coin où la satisfaction s'écrit en lettres d'or. Chak jou k ap pase, teknoloji ap vanse. Lasyans ap fè plis pwogrè nan tout kalte domèn. Nan sousi pou l rezoud pwoblèm ou tout bon vre, endistri ki espesyalize nan kreye bon jan pyès pou motosiklèt pote pou ou Mister Strong. Teste nan pi gwo izin pyès nan peyi Japon, Mister Strong ki pa kanmarad pyès lòt mak, parèt sou mache a tou granmoun ak pri tout moun ka abòde. Nan lide pou amelyore lavi w ak pèfòmans motosiklèt ou, Mister Strong al chèche pou ou pyès orijinal la kote l fabrike a, tankou abrakam, vilbreken, chanm silenn, dis klòch, chèn, transmisyon, fren elatriye. Sèl li konsa pou Aogin, Chouchou, Dayonn, Boxer, Dayang, ke l te 110, 125 oswa 150 cc, Mister Strong gen pou tout mak motosiklèt k ap sikile nan kat kwen peyi Dayiti. Pa ezite depi jodi a achte Mister Strong pou moto w jwenn pisans, rapidite ak rezistans w ap chèche a. Achte pyès Mister Strong se bay moto w chans pou l pi pèfòman epi dire w pi lontan. Nou konnen se rèv tout pwopriyetè motosiklèt. Kidonk zanmi, sa w ap tann pou pase pran Mister Strong pa w? Nou garanti w ou p ap janm regrèt. W ap jwenn pyès Mister Strong nan magazen BMF nan nimewo 43 rue des Casernes, Pòtoprens. Rele nan 28 11 88 88, 28 11 88 89. Mister Strong, pyès ki met zèl nan moto. Gòl! Papi, sa se yon gòl Ona! Oh, Nali, sa k di w di gwosè pawòl sa a? Ekip Ona a, se vale l ap vale teren wi. Paske Ona. Se garanti pou demen, povrete pa ka fè gòl. Ona pa m. Ti kredi, gwo lespwa. Atakan yo fò papi. Si yo fò, Ona Fanm ap vanse ak tout fanm, tout manman pitit. Ona Dyaspora, avantaj nan lakou lakay pou tout sa k deyò. Ak Ona Mart ki bay 10 rive 15 pousan rabè nan tout makèt ki afilye ak pwogram nan. Epi gen tou Ona Solidarite ak Ona Etidyan ki sou ban k ap chofe. Ekip lan drible, li tout kote sou teren an. Ona nan kat kwen, sou tout teren peyi a wi. Yon ekip pwofesyonèl dinamik. Bon jan rezilta, tout moun an konfyans, tout moun jwenn. Nali, gade, gade, gade! Gòl! Ona, assurons les jeunes, protégeons les vieux. RSF, info, musique, service. Depi kèk tan, mo ki pi alamòd nan bouch moun pa bò isit se Petwo Karibe. Granmoun, jenn fanm, jenn gason, menm timoun piti ap mande kote lajan pase. Pou w konnen tout sa k ap di, tout sa k ap fèt nan dosye Petwo Karibe a, pou w wè chif yo ak kontra yo, pou w konprann estrateji batay chèche kòb Petwo Karibe a, branche RSF, soti lendi rive vandredi, 3 zè 4 è PM, nan Enfo Petwo. Enfo Petwo, se vwa Petwo Challenger yo menm, se espas pa yo sou 97.5 lan oubyen sou 92.3 a pou RSF ede yo chèche kot kòb Petwo Karibe a ye. Enfo Petwo, 3 zè 4 è dlaprèmidi ak Obenson Joseph. Hip hop te toujou yon mouvman rezistans. Daddy still on the beat. Twòp mizik san sans. Figi rap vin leve eskanp. Rezistans. Kale. Yeah. Klik, petro, edikasyon. Petro mobilizasyon, yon lòt pèspektiv. A tout sa k pa t konprann, sa k te kwè n te san objektif. Ak tout sa nou gen kòm zam, n ap ret aktif. Bon petro edikasyon, ann fon petwospektiv. Se t on kontra ak tout peyi nan zòn nan k ap redi. Venezyela vann petwòl. Pétwòl a pa pri e kredi. Gazolin, dyezèl, gaz blan, pwopàn. Nan machin ekonomik la n pral leve on gwo pàn. Leta fè kòmann gaz pou l revann ak boujwa. Nou menm nou vini ak galon achte li nan ponp. BM pa rasanble kòb pou l peye Venezyela. Si doum nan te koute 100 goud, l ap bay sèlman 30. Rès 70 goud sa pral nan yon kès sou kote. Se kòb sa yo rele fon Petwo Karibe. Pou n remèt a 1% apre 25 lane. Kounya pa di ou pa konnen sa k Petwo Karibe. Kòb sa te dwe konstwi lopital, envesti nan agrikilti, bati lekòl ak wout. Woy fout! Pandan sitiyasyon nou vin pi mal, kòb sa ak yon bann lòt ankò boule nan blakawout. Nan tan ki kout, Preval ak de minis pral pran kat rezolisyon. Desizyon idantifye pwoblèm e jwenn solisyon. 2008, premye kagezon vin sou minis Pierre Louis. 14 mwa fo rezon fè 45 milyon bwè lwil. Pati k pi bèl la te dèyè ak minis Bellerive. 2009, koripsyon pral ekri nan bèl liv. Kòb Petwo Karibe p ap rete nan kès nwa. Antre l nan bidjè a pou l kapab sibi pwojè lwa. Bèl bagay. Twa rezolisyon, 350 milyon dekese. 41 kontra, 35 ladan siyen gre a gre. Sis lòt yo te siyen nan yon ti chanm prese prese. Twa konpayi gen menm mèt jwenn kontra pou egzekite. Konpayi dominiken k la depi 3 mwa jwenn kontra pandan ta dwe genyen 5 an selon lalwa. Gen kontra konpayi peyi madanm la depi 3 mwa pandan ta dwe gen 5 an pou l travay pou Leta. Kòb Petwo Karibe a se t on fon pou devlopman pandan se tan l ap fè fon. 197 milyon fin fè fon. Rezolisyon kounya 348 milyon fè fon. Janvye 2010, tout moun sonje tè a tranble. Malgre tou, Ayiti ta pral nan eleksyon danble. Preval wè Ti Jij pa pase blan deside Mateli. L al dèyè kouvri dèyè l pou nèg yo pa vin Mateli. Adje wi dan. 300 mil vi ak kay lajan CIRH se sa n anrejistre kòm pèt, kòm pèt. Pitye pran kè Chavez avan akò Bendès deside anile tout dèt. Ou p ap ka kite tout kòb sa nan mon pleziyis. Pito envesti l nan pwojè Dixit Anakasis. Preval pa koute, Mateli monte, kontra majore, li chwazi Rouzier ki di sa se vòl, mesye. On nouvo PM monte, l tonbe denonse, mande revoke, kontra ak apèl dòf tout dwe repanse. Nèg yo di, gad figi Garry Conille, k ap vin pran pòz serye la nan mouvman sa w pa enkoni. Tankou Kristòf Kolon k debake San Salvadò. Antre an sèn mèt Loran Gagòt Salvadò. Rezolisyon k pran son lo ak minis Lalo, chèk glise kou lalo. Kote w konn tande nèg ki klin kòn ap bay Leta bil imite blan Clinton. Surfacturation, komisyon, sentiwon, koripsyon, pwostitisyon, petwo reyalizasyon. Wo, ou pral kreye yon konpayi k rele Brase Kò. Rapid vin pral fè w jwenn kontra pou 30 milyon. Men antre nou, ou konnen l ap koute 15 milyon. Rès kòb la w mèt al depoze l sou non Jewòm. 40 milyon pwojè k rete aloral. Sa k ateri chak ane, se te kanaval. 2 milyon, Lamòt fin trip, kounya n pral chanje pòl. 3 milyon, Evens pa t konn kote l ta pral mete kò l. Pandan grangou pèp la rive nan stad, moun pa ta kwè. Yo boule plizyè milyon nan 25 stad, moun pa ka wè. Anba je ni yo ni pitit yo vin rich. Manman cheri, papa doudou, bay piti pa chich. Kòb Petwo Karibe a se t on fon ki te la pou devlopman, men li fè fon. 878 milyon ki fè fon. Yo boule li nan nèf rezolisyon. Ils ont remporté le prix vert Lavalastenex. 2016. 2 ans cyclone, résolution, prix vert et nèg. Élection. Gaz Petro Caribe antre tout 2017. 8 ane, 40 jiska 70 goud pou on dola US. Sa pa t prentan arab, men lete ayisyen. Nou met rezo sosyo yo cho ak yon petro challenge pou n mande politisyen èske yo se majisyen pou yo fè disparèt 3 milya san kite change. Tout bouch, tout kouch, s on sèl kesyon: kot kòb Petro Caribe a? 50 ane pita, w ap retounen vin tande trak sa pou konn an 2018, jenès la te kanpe pou di bare vòlè nan istwa Petro Caribe a. Petrospektiv. Petro Rezistans. King Creole Beat. Yon lajan te bay pou devlopman. Petro tchaw, petro tchaw, petro tchaw, tchaw, tchaw. Yon lajan te bay pou devlopman. Atoufè yo dechèpiye. te ka fè wout, bati lekòl. Petro tchaw, petro tchaw, petro tchaw, tchaw, tchaw. Li te ka fè wout, bati lekòl pou tout pitit malere. Pa gen lopital, nou nan blakawout. Petro tchaw, petro tchaw, petro tchaw, tchaw, tchaw. Pa gen lopital, nou nan blakawout. Epi lajan ap gaspiye. Pa gen manje, pa gen travay. Petro tchaw, petro tchaw, petro tchaw, tchaw, tchaw. Pa gen manje, pa gen travay. Pandan lajan ap gagote. E si nou pran je, gade nèg ki manje l. Petro tchaw, petro tchaw, petro tchaw, tchaw, tchaw. E si nou pran je, gade nèg ki manje l. Se pitit nou ki pral peye. Kòmanse mare nèg ki manje. Petro tchaw, petro tchaw, petro tchaw, tchaw, tchaw. Kòmanse mare tout nèg ki manje lajan Petro Karibe a. M pran plim mwen kòm sa pou m antre fon nan konba sa. Pou m di gouvènman wòz ke nou bouke ak mizè nwa sa. Gad kò ti dlo ti pèl babay fèzè tout nan kanpay li. Men se kont lajan petwòl n fout tande wi n ap bay. N ap plenyen pou prezans san n pa konn sa fiti pare pou nou. Èske n ap fè vin silans ke kan wòch yo pale pou nou? Lajan ap gaspiye, timoun lekòl nan syèk sa pa ka konn de. Vakabon nye ke la revolisyon swa aya bonbe. Men kounya n fache, di nèg yo pap ka kache. Kou sa pa pase, sou chat yo nou pral mache. Gad kòman y ap piye pèp la sou se sans kon longawo. Sorry mesye, nou pral voye kòb la bay kon agawo. Kòmanse mare tout nèg ki manje lajan Petro Karibe a. Chat k ap veye mantèg sa, mantèg petwo a, ap kwoke nan gòj ou. Chat k ap veye mantèg sa, mantèg petwo a, ap kwoke nan gòj ou. Chat k ap veye mantèg sa, mantèg petwo a, ap kwoke nan gòj ou. Chat k ap veye mantèg sa, mantèg petwo a, ap kwoke nan gòj ou. Chat k ap veye mantèg sa, mantèg petwo a, ap kwoke nan gòj ou. Chat k ap veye mantèg sa, mantèg petwo a, ap kwoke nan gòj ou. Rebonjou. Rebonswa tout moun, rebonjou tout moun. Nou konn nan ki fòma nou ye. Yon fòma vrèman espesyal. Nou oblije adapte n avèk sitiyasyon sosyo-politik ki genyen nan peyi a, ki an kèlke sòt bouskile, ki an kèlke sòt bouskile tout bagay. Paske nou konnen nan kisa nou ye nan peyi a, mache prese. Jodi a gon ti, jodi a gon ti akalmi. Tout moun pwofite. E lò istwayen. Jodi a gon ti akalmi, tout moun pwofite kouri regle tout sa yo gen bezwen. Bon, men Matyas sot nan lari a, li vin di nou y ap bloke. Swiv mwen, e sa k fè l anreta. Jan m t anonse li, avèk Matyas ki se youn nan atis ki pran pozisyon klè e sitou foule beton an, paske gon ka, gon kantite ki fè l, gen ki fè l atravè de nòt, gen ki fè l ki pi modere nan nòt yo, gen ki pi ale dwat o bi, men Matyas sèjousi li ap defreye lakonik atravè pozisyon l devan ONU vandredi a. Nou te an dirèk, DG a t ap resevwa nou menm ki te nan lari a, t ap di moun yo te vle tande li e n te fè efò. Jodi a, nou fè efò pou nou pote l, pou nou gade ansanm pozisyon sa de atis, komedyen avèk sitwayen, bon avan tou se sitwayen, men manifestan, si m ka di l konsa, oubyen opozan, la klarifye mwen ki bò li sitiye l nan sa, e sitou sa ki gen la ki kòmanse depi kèk tan, li pa kòmanse avèk depa prezidan sèlman, li kòmanse avèk kesyon Petro-Caribe a, sitou Petro-Caribe Challenge, e pil aparisyon sa yo k ap fèt, pil tèt sa yo k ap sòti, pou nou analize l, pou nou konprann, pou nou gade motivasyon an, ki te kote li sòti. Vrèman, mèsi anpil Mathias, n a tou konn bon non jodi a, pou sakrifis la, paske lari a jan l ye a, on moun si w pa gen bezwen, ou pa ka sòti. N ap di bonswa a tout telespektatè oubyen tele oditè, paske nou gade l sou entènèt, sou televizyon epi nou pran. Jodi a se yon plezi pou m la, m toujou branche nou e m toujou pran plezi m tou. E maten an m t ap gade Blaze k ap trip, k ap byen pase. E tankou nou di l lan, se yon pozisyon nou pran, yon pozisyon ki fè gen anpil moun ki pa pozisyone tou kote pa nou. Men nan lavi se sa l ye, m toujou di sa pa gen atis san militans. Egzistans yon moun fè sans, se lè w gen yon militans. Ou tou ale wi. Wi, epi ou tou ale. Ou bezwen bon non an? Ban m pran ba w. Prezante nou Mathias. Bon non Mathias. Bon non Mathias se Jean Toussaint Frantz. Ok. E Mathias menm jan avèk tout moun, marye, gen pitit. E m fè piblisite nou konnen l, m etidye kominikasyon. Ok. Epi bon, nou vin fè yon chwa, nou fè yon chwa komedi. Nou pa t gen yon anfans fasil. Sa vin fè nou te di bann fè moun ri pito. Fò nan pwovens? Ou antre Pòtoprens, soti pwovens. Non, non, non. Pòtoprens, m se nèg Site Solèy. Ah bon? Wi. Ok. M fè yon tan École Nationale des Arts. E, men il faut dire que san diplòm nan. Apre m etidye kominikasyon avèk ICOP Jacques Maurice. Epi bon, apre nou etidye kèk lòt bagay pandan n ap travay avèk ONG apre 12 janvye. Nou te gen chans patisipe nan anpil seminè, UNICEF e lòt bagay. Nou toujou la nan lari an, n ap aprann epi jan tout moun konnen l lan, sa se enfòmasyon ki pi fè aktyalite a. Matyas se nèg Site Solèy. Men n pa janm konn. N ap wè m kite tèt la ak grenn tou. Non, se pa Site Solèy la k fè w kite l. Non, m pa renmen, non. Men ban m di w sa k pase, se ke tèt mwen se tankou, cheve m tankou resò. M pa bezwen fè enteresan bwose l kòmsi. L ap retounen menm jan ankò. Kareman. Men kesyon orijin Site Solèy la n pa t konnen l, kontrèman avèk kèk lòt komedyen tankou gon nèg ki konn pale yon jan, kòman misye rele ankò, Atougang. Atougang, genyen nèg Aselwa, Malpougra, Anpami. Non, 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 non. Nèg sa yo nèg ki nan twoup ou yo. Non, m ba w nèg ki pa nan twoup la tou, m ba w nèg ki travay avèk Atougang yo. Non, non, m ba w nèg ki, men ki konn vann site a. Gen Atougang, gon lòt ki seksi ki konn avè l, misye. Malpougra. Malpougra. Epi ki lòt nèg ankò, epi lòt ti mesye pwojè bibliyotèk la. M resevwa nèg sa yo la, ti mesye Robillard yo, e lòt mesye yo. Men m pa t janm konnen aspè sa de bò kote pa w. Bon, nèg Site Solèy, orijin, non men li te toujou lan kanaval. Mwen menm pa t, pou mwen menm, ann di ke karyè m derape avèk yon vitès ekstwòdinè, sa pa vle di se la m potko la non, men lè m di m ap fè medya, m vin fè medya tout bon vre. Men pa kont, mwen pa t gen misyon pou m te vann Site Solèy jan y ap vann li an. M te gen misyon pou m te konstwi pèsonaj lan. Epi apre pou m ta apiye Site Solèy la ladan l. Paske m sonje gen yon prezantatè lè, yon animatè prezantatè, lè l ap resevwa m, li di m kote w pase. Si w konnen isi gen yon koulwa, gen yon fenèt, gen yon tinèl pou pase, li pa konn kote m pase. M pase avèk yon ekip moun ke yo pa t konnen tou. Ya, paske se nan TNH. Non, nou kòmanse depi nan Telemax avèk Billy Kishner. Ok. Epi nou fè plim, nou fè plim jiskaske nou vin sa nou ye an. Mwen menm se nan TNH m fè konesans. Nou antre nan piblisite, wi m te vin nan Tele Kreyòl. Apre sa nou vin pase nan, nou menm tonbe nan Karayib, nou fè yon pil pakou. Men moun yo pral dekouvri nou tout bon se apati de Ou Fout Bèl. Epi kanaval malpwòpte lari an. So, moun yo vin kòmanse fè bon Non, men m sonje kanaval sa, kanaval sa, Mathias te gentan fin enstale li avèk Mathias Saint Georges. Ya, kareman. Yo te fin enstale nou. E kareman tou se yon tit a siksè. Wi, te gen yon kareman. Chak kou m ouvè bouch mwen, m ap tonbe sou yon bagay. Mathias gen bagay nan men l. Non, nou travay anpil. So, mwen m toujou di sa, lan kesyon èv, kit se mizikal, kit se komedi, kit se sketch oubyen feyton, seri, nou gen anpil, anpil, anpil nan repètwa nou. E chak kou w fèk wè youn, ou gen enpresyon l fèk fèt. Paske nou toujou travay, nou toujou fè mizajou nan èv nou yo. N asire nou ke yo enstwi kominote an, ke yo pote de mesaj e ke nenpòt moun ka gade yo, nenpòt moun ka tande yo. Men Jimmy, kòm tou ou kalm la n ap pale, men lè w fè yon ti monte vwa, mwen se kwè nan yon teyat ou ye, menm jan avan yè lè m ap pale avè w devan ONI, m ap di, aprè m di kèt, èske misye blag l ap bay la oubyen l serye? Paske, m panse vwa se te, se te menm jan, se te yon lòt pèsonaj. Men ap gade la pa gen diferans. Non, pou nou menm nou fè diferans pèsonalite an, paske lè w ap konstwi yon pèsonaj, ou konstwi, ou pa konstwi l nan chanje vwa l ni nan chanje fizyonomi l, ou konstwi l nan aptitid li, nan tanperaman l, nan mòd de vi l. Matyas se mòd de vi l, li apiye sou Jòj ki bon zanmi l, sou Aselwat jeran l, sou madanm ni, sou Choupèt ki sèvant lan. Li konstwi pèsonaj la apati de anviwònman l, men pa chanje vokal la, ki se pa nou menm sa, nou pa aprann li konsa. E nou pa t chwazi chanje l. Petèt ke ritm lan chanje lè n ap pale avèk lè n ap jwe Matyas. Men se toujou menm tenb lan, toujou menm vizaj la, anyen pa chanje ditou. Baw! Matyas pete lè plon, Matyas soti nan silans li, Matyas kraze rezo yo semèn pase, si m ka di l konsa, avèk de soti vrèman frakasan ki an liy etwat avèk konjonkti la. E gen divès atis ki fè yo fason pa yo, genyen youn ki vrèmn fè m plezi, ki se BIC. E m panse ou tande mizik la, genyen lòt regwoupman atis ki soti Nòt, ki gen de komedyen ladan, lòt atis, si m rete nan lojik sosyete a, gwo atis, ti atis, se pa yon bagay mwen pèsonèlman dakò avèk li. M panse ou konprann sa m ap di a, men lojik sosyete a. E genyen lòt gwoup atis, se nèg sa yo tou di atis revòlte yo ye. Ke gen de nèg ke m trè apresye, tankou Defi, powèt revòlte. Wòklò. E Wòklò, Kèb, divès lòt nèg, e ki klè yo menm ale dwat nan depa prezidan, aktyèl prezidan Jovenel Moïse. Men ou menm pèsonèlman, Ou pa, m pa retni ke w se youn nan nòt sa yo, m pa retni si w nan kan ekip mesye konpa yo oubyen mesye ki plis radikal yo. Mwen pa siyen youn nan nòt yo, okontrè nan landemen nòt lan sòti, mwen sòti yon nòt tou. E nòt sa li menm li te plizoumwen charye revandikasyon mas la. E parayè li te charye revandikasyon atis yo tou. Mwen te wè l enjis si w ap fè yon nòt jodi an, ou pa ka pale de atis yo, atis yo pa pi byen ke sa. Jodi a m toujou di l, kominote nou genyen an, popilasyon k ap konsome nou an, yo menm tou, yo fè fas a dè difikilte ki vin mete atis la an difikilte. M pale de Triyonf ki tounen yon douch, e m pale tou de Rèks yo pentire, menm bòs pent lan pa byen touche, de espas kiltirèl ke nou genyen e otre, menm byen ke mwen menm pou mwen menm lè yon atis ap sòti yon nòt, menm kan l konjonktirèl, men li kapab dekri sitiyasyon atis yo tou. Yon kesyon de dwa dotè ki pa respekte isi. Se vre, jan BIC te di l nan dènye entèvyou a, atis la pa konsidere, mizisyen an pa konsidere kòm yon metye, yon metye, men nanpèch ke l gon biwo ayisyen de dwa dotè ki kanmenm, le fèt ke l egziste sèlman vle di ke yo rekonèt nou kòm atis, kòm kreyatè. Tou kòm lè w ap fè yon espektak. M pa konn si yo pa toujou ankò, DGI va vin dèyè ti pa l la. Wi, yo konn vini, yo konn vini dèyè ti kòb pa yo a. So sa vle di, se yon, nou te wè lan nòt pa nou an ke te gen nesesite pou nou pale de plis bagay ke sa. Nou pale de masak Lasalin nan, ke yo pa pale de li yo menm. Nou pale de atis yo k ap vann Ayiti byen, k ap pwòpte imaj lan byen deyò, yo pa pale de sa. E nou santi ke nou te pale pou yo. Sof ke nou te kritike ke nòt la non sèlman l tardiv, li te yon ti jan woule m de bò, li te yon ti jan di tout bagay pou l pa t di youn. Sa se te vrèman fondamantal kritik nou. Menm jan gen anpil deba konsa k ap fèt atè nan lari a, men nou menm nou te di fòk nou fikse nou. Quand on parle de système, il y a le représentant du système qui est l'exécutif en parlant de mesye Jovenel Moïse. Quand ou pale de chanje sistèm, fò w kòmanse pa chanje chèf sistèm nan, lidè sistèm nan, oubyen m te ka di l nan yon bon kreyòl, maryonèt sistèm nan ki se Jovenel. So, nou te fè l konsa, nou te dirèk, nou te konsi, nou te presi, nou di il nous faut le départ de Jovenel Moïse. Epi aprè nou menm, li pral lè pou nou pran kontwòl sitiyasyon an kòm pèp, m pa di yon moun non, nou menm kòm pèp pou nou pran kontwòl sitiyasyon an epi pou nou chanje sa. E nou vin avèk tout lide yo tou, Paske n di sa pa gen lide san lidè. Mwen menm mwen se yon atis, e m pa kwè gen atis san militans. M kwè ke lè m entèveni lan yon dosye, m dwe metrize l pou m pa di sa m pa dwe di epi pou m pa blese moun. Gen moun ki panse lè w di Jovenel ale, se kòmsi w pale a kouzen yo, w di ale tonton yo. Se pa, le problème n'est pas avec mesye Jovenel Moïse en soi, men mwen gen yon dirijan ki te vin lan eleksyon, ki te pwomèt mwen 1, 2, 3, 4, 5, aprè 2 zan, prèske 3 zan, li pa reponn a youn nan kesyon yo, okontrè, li menm pou kont pa l li demisyone pwòp tèt li, paske li te nonmen yon premye minis ke ki te oblije vin demisyone, li mete youn ki pase devan yon chanm, men ki pa menm rive devan lòt salon an. Finalman, tout moun li gen la yo ilegal, paske y ap siyen dè nòt, y ap siyen de bagay ke yo pa ta dwe siyen. Jodi a kòm sitwayen ki pa jwenn anyen, anyen pa rive sou mwen, se nòmal pou m di tèt mwen kèt, fò m kanpe, paske se dwa m. Kòm atis, kòm sitwayen, mwen dwe kanpe, paske pa gen youn nan kondisyon yo te reyini. M panse ou klè, wi, se dwa w. Men gen yon bagay m ap chèche, paske gon bouyon, kòman m kapab di l, yon pwason kraze nan bouyon. Gon bagay ki vin parèt twò fasil. Men m ap reflechi avèk yè m di lan blag nan ti bat bouch la. Jan m wè tout moun, tout sektè ap soti nòt, ap di pou Jovenel ale, ale, ale. M di bon, pou sa pa gon eleksyon antisipe? Se klè, l pap gen moun kounya. Se klè. Ban m reponn sa rapid. On eleksyon antisipe se pral on lòt enjistis ke n ap fè nasyon an. Non, non, m pa mete l kòm pwopozisyon. Ah, ok, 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 m t ap reponn li. Non, paske mwen m gen pozisyon pèsonèl mwen. Wè, paske m ta pral reponn pou moun ki. Non, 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 non. Ou pa vle m bay repons sou sa. Non, non, m pa vle w reyaji sou sa. Ah, men ok, vwala. Paske se pa on pwopozisyon li ye, se bagay yo m ap analize. N ap salye tout Site Solèy, a Babaron ki salye m la, Darwin Laplante, Atougang e tout moun, tout Darwin, kontakte misye mwen. Nan semèn nan, m bezwen Darwin fè yon emisyon. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Darwin ou tout tande li la. Ou la, m salye w nan semèn nan, e pou nou pale de site a. M toujou, site a se afè pa m. M konn di li, pwojè bibliyotèk la, mesye, pa kite l kraze, sitou pwojè de pè nou genyen e depi kèk ane la, nou kenbe site a, e Geto Ini, inisyativ sa yo, pa kite yo gaspiye, pa kite politisyen gaspiye yo nan men nou, paske nou moutre, nou moutre ke nou konprann yon bann reyalite. M panse nan emisyon n ap fè a Darwin nan, n a gade tout sa yo. Pou m tounen sou kote m te ye a, m pa vle fè l tankou opozisyon. Se gade m ap gade pa rapò avèk jan m wè bagay la vin twò fasil. Tout moun nèt e gen yon moun yo kite chan pa yo. Mwen m jounalis, tankou dèyè mikwo a la m pa ka fè yon editoryal, tankou m pa ka fè yon repòtaj, tankou m pa ka rete nan chan pa m pou m pozisyone m, tankou m ta di w batay la se nan lari a. Se sa k fè m di m renmen zak, wè m rele l zak. BIC a anpil. M pa pral mande yon moun poukisa w pa t fè l konsa ap kesyone pa w, men poukisa se pa t yon sketch m te wè Matyas pou l dekri reyalite a, pou l bay pozisyon l de tout sa w t ap di talè. Mwen fè sa w di an chak jou. Mwen kwè m fè l chak jou, men ban m di w, e jodi an kòm atis, ou konn panse yon bagay, ou konn ekri yon bagay, e pa li w panse. Nou pa san konprann gen nèg ki gay k ap chante pou fanm paske se biznis la. Endistri a di yo si se sa w sòti l ap vann, moun nan fè sa. On nèg k ap chante yon mizik pou kanaval pou l fè tout moun danse l pase yon mesaj. Mesaj li pase a l pa pase l pou li. Li pase l paske l ap fè sansasyon nan foul la. Oubyen sikonstans lan, momentum nan mande pou se sa k sòti. Jodi a kòm sitwayen, wi m chante, m chante prezidan poubèl, m chante malpwòpte lari, nou fè komedi ak sa. Nou fè Matyas prezidan, nou fè anpil travay sou kesyon politik, sosyopolitik ann Ayiti. Nou fè vote mwa Matyas bon nan premye tou. Tout se te pou n denonse, pou n demontre. Men jodi a kòm sitwayen, pou m ka sanble ak sa m ap di an, fò m konnen fò m enplike m. Paske jodi a lè moun yo pran lari, yo di yo se vòlè, yo di yo se gang, yo di yo se chimè, yo di yo se dechoukè. Wi, men si m pa pran lari, m tande wi, si m pa pran lari, men pandan m ap di w sa tou, yo pase anpil tan ap dechouke yo. Yo dechouke, non, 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 fò kite m bay repons lan wi. Yo dechouke yo lè yo pran kòb lekòl yo, kòb ki vini pou, paske lekòl gratis, se yon dwa konstitisyon an ba nou pou nou fòme tèt nou, pou nou konstwi moun ke nou ye a. Jodi a lè m tande yon lidè politik ap di bandi, vòlè, men m santi l mechan. Se sou kòb bandi, sou kòb vòlè sa a ou fè kapital ekonomik ou, w al konstwi gwo kay Sendomeng, w ap pase gwo vakans nan lòt peyi. Jodi a kòm moun mwen di tèt mwen, wi m pase mesaj yo. Wi m pase mesaj yo, men jodi a lè m met pye m atè, lè popilasyon an wè m met pye m atè, l santi m pi konsène ke sa. Wi m pi konsène ke sa tou. Paske parayè, jodi a reyalite a kisa l ye? Lè w gade lari an, moun ki lan lari an, se moun ki konn vin nan pwogram ou yo. Lè w envite yo pa ka vini, pa volonte yo manke, se mwayen ekonomik yo manke. Gen moun, ou tande lekòl ouvri, yo poko peye ane lekòl ki pase a. Se di lekòl ouvri se yon diskou minis lan touche pou sa, fòk li vin di nou lekòl louvri epi l di lekòl ouvri. Mo lekòl ouvri an tounen yon diskou. Fò nou sonje ke jodi a gen yon popilasyon ki atè a, ki bezwen sipò tout moun, tout moun ki konsyan e ki konsène. E mwen menm kòm sitwayen angaje, jan m di l la pa gen atis san militans, se nòmal non sèlman pou m pwouve l lan akt ke m ap fè, lan zèv mwen, men lan ak ke m ap fè tou. Lan ak ke m ap fè. Jodi a gen nèg k ap vòlè kòb peyi a k ap chante pote kòb pou nou mare gran manje. Nèg ki vòlè kòb peyi a pi renmen mizik revolisyon yo wi. E tout bon sa m ap di w lan Men melodi yo, men melodi yo trè bèl. Depi 86 a 90 m ap tande de mizik ki te ka revolisyone nou. M ap tande de mizik, lè w tande yon vwa tankou Manno Chalmay ki te fè yon batay an 86, ou di tèt ou Ayiti sa te dwe chanje lontan e jiskaprezan mizik yo daktyalite. Si w pa se yon mizik Manno Chalmay, w ap gen enpresyon nou nan menm epòk la. W ap gen enpresyon tout sa n pa t jwenn yo, n toujou pa jwenn yo. Men jodi an, sitwayen yo dwe sòti. Sòti pou se pa sèlman vwa yo ki pou parèt nan radyo. Paske jodi an, nèg yo chante sa yo pa santi. Nou chante sa nou pa santi. Gen nèg ki chante sa yo pa ye. Mwen konnen jodi an gen de pwotestan k antre nan konpa k ap chante konpa. Men Bondye l anndan kè l. Li chante konpa pou yon viza, li chante konpa pou l fè kòb, li chante konpa pou konsè paske legliz lan pa ba l opòtinite sa. Men si l te gen posiblite legliz li t ap tounen chante. Sa di pou di w ke jodi an nou sipoze sanble mesaj la. Mwen vle n sanble mesaj la. Paske reyalite a jodi an la li ekstrèm. Paske li pa kòmanse depi jodi an. Men jodi an nou di ase. La a nou touche le fon. Fò n remonte. Jodi an pi mal ke tout lòt yo. Jodi an, yon senatè pa gen respè ankò. Paske jodi an, tout enstitisyon yo dekriye. Pa gen okenn enstitisyon k ap fonksyone. Jodi an, moun ki di w li lidè peyi an, li aksepte kanpe devan entènasyonal la pou l di w yo fòse l vote, nome 50 jij kowonpi. Menm moun sa kanpe, li di w konsa kesyon Petro Caribe se pou fè chantaj politik. Finalman aprè li di w wi n ap travay sou kesyon dosye Petro Caribe. On est devenu fou avec ce type. Mwen m pa gen m pa gen enpresyon ke l gon moun ki di l on bagay. Bon kounye a li kanpe l fè on diskou pou l di popilasyon an vin jwenn li vin dyaloge. Men ban anpil tan nou t ap dyaloge avè l. Lè n te grangou a n te mande l dyalòg. Lè pitit nou pa ka al lekòl, nou mande l dyalòg. Lè nou pa gen aksè a dlo potab, nou mande l dyalòg. Men yon moun k ap swiv diskou a la, nou gen moun yo ap monte, nou gen 1 K, 1.4 K. Sa di nou gen yon. Non, se pa diskou non, sa se revandikasyon. Non, m pral vini, kite m vini Mathias, kite m vini. Kite YouTube la, ki konbyen l genyen, epi n gen 2 frekans. Sa di nou gen moun k ap, nou prèske gen 2000 moun sou entènèt la, plis 2 frekans. Lè yon moun k ap swiv la di kèt. M pa distenge, m pa, tankou m pa ka depataje Mathias avèk Moïse Jean Charles, avèk nenpòt lòt opozan, avèk André Michel nan sa w ap di la yo. Se tankou m wè se menm diskou, menm diskou a. Men mesye sa yo ki w ap di ki lidè opozisyon an, se pwoblèm popilasyon yo yo atikile. Kit yo santi l vre, kit yo pa santi l. Se atikile yo atikile l. Yo gade l. Paske gen anpil nan yo ki pa viv sa a. Mwen menm mwen viv li paske jiskaprezan m Site Solèy. Gen anpil nèg ou wè k ap pran lari a popilasyon an. Lakay yo, chanm yo klimatize, biwo yo klimatize, machin yo klimatize. Yo pa janm wè grangou yon fwa lan vi yo. Yo ka gen pwoksimite a popilasyon ki toujou ap tcheke yo. Yo gen de woulman pou yo fè, pou lekòl k ap antre, pou gradyasyon, etsetera. Mwen menm mwen viv li dirèkteman. Mwen konplis sa k ap pase a dirèkteman. Paske m toujou ak popilasyon an. Mwen gen, mwen gen, ann di mwen gen pwoksimite ak popilasyon an. Lan konplisite pou tout bagay chanje, mwen di tèt mwen ke m ka atikile l. Jodi a lè yon moun gad Mathias sou di se peye yo peye l, m di, m sezi, èske moun sa santi l ban m sa m merite? 24 nèg ki siyen nòt ki te sòti a te dwe 24 milyonè nan yon peyi ki t ap mache. La Gwadloup, yon atis annik parèt la, l gentan prèske milyonè. Lè l fè yon milyon view sou YouTube, li pa sezi. Kominote l la gen dwa pou yo gen yon Android, yon iPhone, whatever sa l ye. Sa vle di, yo konsome atis lan. E jodi an, 24 nèg ki siyen jan m di yo te dwe 24 milyonè, yo te dwe ka itil kominote yo. Paske m toujou di sa, lè atis ann Ayiti di yo gen kòb, pou mwen li tankou yon blag. Paske jodi an gen kòb kisa, pou kisa, ak kisa? Pa gen anyen la a ki pou ba nou kòb. Lè yon nèg fè 1500 moun nan yon bal, li fè soperye, l fè plake. Li di l sou tout medya nèt. Lè l vann 1500 albòm, se yon gwo bagay. Lè l fè yon milyon view sou YouTube, se yon gwo bagay. Se paske, se paske nou gen 12 milyon moun ki pa gen mwayen pou yo gen, menm gen 100 goud pa jou pou yo ta bay tèt yo yon ti plezi, yon ti lwazi. Yo pa ka konsome nou. Paske moun yo menm pou yo fè entènèt se 9 goud. Gen moun ki kòmanse swiv live la la k ap lage l nan wout. Se pa paske yo pa anvi swiv sa n ap fè a. Men peyi a pa ba yo posiblite menm pou yo gen 25 goud, 50 goud. Wi, bagay yo difisil. Jodi an, kòm atis, se revòltan. Jodi an, si yon moun di m gen menm diskou avèk Moïse Jean Charles, m ap di se mwen l wè. Se mwen l wè, se vi m li wè. Paske jiskaprezan m gen 2 pitit k ap viv Site Solèy. Lè yon moun wè m nan lari an, moun nan di m gen gwo kòb nan men m, bravo. Si w santi m merite gwo kòb la, mèsi. Paske m te dwe genyen l. M travay pou li. M reprezante peyi m, mwen goumen anpil pou m sa m ye an. Ou ka toujou mete m nan kategori gwo atis, ti atis, bèl atis. Paske yo fè l yon klasman sosyal. Men an tèm denèji, mwen fè sa m kapab. Mwen pwodui, nou gen yon ekip ki gen 7 moun ladan l. Nou goumen aske nou pwodui de bagay ki jis e ki bon pou sosyete a, kote n ap denonse, demontre ki se atribisyon nou kòm aktè, kòm atis. Wè, menm kalite imaj. Non, bon, bon bagay. Men jodi a, si w rive nan Site Solèy ou kwaze a Darwin Laplante, l ap atikile l menm jan, san l pa yon gwo manm nan opozisyon jan yo di l lan. Ou kwaze avèk Aselwa, l ap atikile l menm jan. Menm jan ou kwaze avèk Izaak, nenpòt moun ou ta kwaze nan kominote m, y ap atikile pwoblèm nan menm jan paske yo anndan l. Yo anndan yon pwoblèm ki lè lapli a chare tè a, yo gentan inonde. Kochon ap pase, bagay ap pase sot Dèlma, epi l pral touye moun e lan pwojè Drouillard. Se nòmal pou moun nan gen sa a lan li. Lekòl louvri tout kote, l pa louvri Site Solèy. Site Solèy moun yo pa gen pouvwa sou anyen. M di moun sa, pandan n ap goumen pou nouvèl teknoloji kèlke pa, Site Solèy teknoloji pantalon sou timoun yo poko egziste. Timoun nan se yon ti mayo, grenn li pran van nèt pou jiskaske l pral gen 15, 16 an. Epi li toujou pye atè. Epi l ap viv tou pre yon kanal, marigwen avèk mouch trè zanmi l. Epi kounye a, ou vle di, jodi an lè Matyas di l se yon atis militan, li mechan. Non m pa mechan. Se moun ki te vin fè m pwomès yo. Se moun ki te vin fè kanpay sou pwoblèm mwen yo, sou mizè m yo. Moun ki te di m jan l fè ak jaden bannann nan, li pral fè l konsa tou pou l ka fè richès peyi an, sove pitit peyi an. Pandan w ouvè parantèz Site Solèy la, e sitou nan mobilizasyon ki la, yo toujou di Site Solèy la tankou l gen mèt wi. Yo di l gen mèt li, se mèt li ki mete l deyò. Site Solèy, si mèt Site Solèy? Wè. Men Site Solèy, si Site Solèy te gen mèt, pa t ap gen grangou, t ap gen yon bon lopital k ap bay moun swen. Gen non, m panse w tande ki non m pral di la. Si yon moun mèt Site Solèy, li mèt mwen tou. Paske ban m di w, jiska prezan. Men talè, èske w tande sa? Non, m pa tande l. Ban m rapòte w li. Si w pa tande l, ban m rapòte w li. Pa rapò a tout mobilizasyon, bon, moun kòmanse ekri la, Boulos, e ki gen depi kèk tan, e dènye jou sa yo la, se solèy sòti boum, sa fè m anpil plezi, paske gen de bagay m ap di la, mwen menm, m te konn di li, tout moun konn pozisyon m, angajman m nan Petro Challenge, nan regwoupman Petro Challenger, Sa se pozisyon m. Men gen de bagay m ap di m pa viv e m poko janm viv yo. Se atravè laprès. Yon emisyon m te konn fè lè m te Pasifik ke le Pasifik nan zòn nan. Men sitwayen sa la n te konn fè l ansanm. Inisyativ Yvnè Faustin Joseph, direktè jeneral isi a. Al mache nan geto yo, al fè yon sòt de radyo reyalite. Emisyon an fèt la, tout sa w ap di yo, m wè yo efektivman. Kochon ap pase, tout nèg tonbe kouri dèyè kochon an pou emisyon an ka fèt. M prese pou rive sou mèt la. Non, non, m pral vini. Kounye a, tout reyalite sa yo n te konn ap viv pandan kèk tan, tout sa yo fè moun yo potko vrèman soti ni revòlte, jiska resamman la a, boum, site a sòti. Dayè, site a, depi l sòti, gen moun nan lari a, li gen moun pou tout moun, e gen lòt, e gen fristrasyon an li eksprime, ki fè m anpil plezi, men yo di w klèman, li gen mèt ki se Doktè Reginald Boulos. Repons la ap tou fèb. Mouvman Twazyèm Vwa. Site Solèy se kote ki gen plis moun ki vilnerab. Site Solèy se kote ki gen plis moun ki pa ka manje. Site Solèy pandan yon pakèt tan te sible. Tout moun te konnen lè w di Site Solèy se te gè, se te zam k ap tire. Pandan anpil tan, tout nèg ki lidè Site Solèy di tèt yo fò yo fè yon apèzman. Sa rele lapè a. Fò n pa fè bri. N ap soufri an silans. Paske tèlman n sible nenpòt moman lapolis ka debake l touye tout moun anndan an. Men pandan y ap pale de Site Solèy la, anndan Site Solèy te toujou gen legliz, te toujou gen lekòl, te toujou gen tout moun k ap viv. Pa rapò avèk sa Site Solèy vin poze. Yo pa antre lan anyen politik pou yo pa lonje dwèt sou yo sou pretèks ke se yo ki pral fè dezòd. Avè gon kòmantè mwen wè lan yon piblikasyon ke m fè ki di depi e nèg Site Solèy ou ye ou pa ta ka pa konsa. Wi, paske otomatikman ou di w Site Solèy, ou pote tout kwè w konnen ki egziste yo. Gen moun ki ap bay blag ki pa gen enfòmasyon. Talè, Luckson Sainvil, youn nan jounalis la ki ap byen pase nan jenerasyon pa m nan, nèg Site Solèy. Ou konn Luckson? Ou konn Luckson Sainvil. Roberson Alphonse, sa ye nan laprès la, nèg Site Solèy. Ti mesye bibliyotèk yo, nèg Site Solèy. Gen de nèg serye. Ou mèt avanse. Sa vle di, lè yo di Site Solèy gen mèt la, mwen pa wè nan kisa l gen mèt. Si se pou mizè, wi l gen mèt. Mèt mizè Site Solèy, se dirijan yo pandan ces 30 dernières années ki pa rive fè anyen nan site a. Mèt Site Solèy se moun ki pa ofri Site Solèy posibilite pou l gen yon bon lekòl, ni pou l gen yon bon centre professionnel. Moun ki di yo mèt Site Solèy yo, paske si yon moun ta chwazi pou l aksepte l mèt Site Solèy jodi a, fò m di w, fòk li ta fè l yon lòt jan. Paske Site Solèy mwen sot kite la pou m vin la, m pa kwè l gen mèt. Paske mèt Site Solèy, vrè mèt li se lamizè, se grangou, se ensekirite, pa gen asistans sosyal, moun y ap viv lan labou, y ap viv lan fatra, y ap viv lan kras. Lè w ap gad lan zye yon moun Site Solèy, ou pa wè lespwa ditou. Li pè paske l gentan pote non Site Solèy la e l ap peye non Site Solèy la. Paske Site Solèy se yon kwi pou nèg politik yo fè kòb lè y al vann peyi a deyò. Yo kenbe l konsa paske yo itilize l lè gen eleksyon. Lè w pran yon avyon w ap soti nan yon lòt peyi pou pase Site Solèy, ou gen enpresyon se yon pakèt ti bout mamit wouye yo koupe youn kole ak lòt wi pou fè sa k chema Site Solèy la. Jodi a si yo di m Site Solèy gen mèt, m ta renmen moun nan mèt mwen tou paske m se moun Site Solèy. Moun nan mèt mwen. E m pa wè kijan moun sa ka mèt mwen. Nan nivo pwoblèm Site Solèy ap nwaye la a, nan nivo pwoblèm mwen menm tou m ap nwaye la a. Paske pa gen moun non nan Site Solèy ki di tèt yo wi, bravo m renmen jan m ap viv la. Tout moun Site Solèy ap goumen pou yon demen miyò wi, malgre y ap goumen san anyen. Y ap goumen san anyen nan Site Solèy. Men nan kòm yo di l gen mèt, m pa konnen. M pa konnen. Bon, fòk se yon moun ki te soti anndan pou te. Paske m pa wè okenn envestisman t fèt nan Site Solèy. Si yo di l gen mèt, kòm mèt ou di an l gen makèt, pa gen youn konsa Site Solèy. Kòm li gen mezon otomobil, pa gen youn konsa Site Solèy. M pa kwè gen 50 moun non ki gen machin lan Site Solèy la, m ap pale de vil la. M pa kwè gen 50 moun ki gen machin non. Ok, m pa kwè gen 2 moun ki gen yon machin nèf lan Site Solèy. Men nan kounye a, lè yo di m Site Solèy gen mèt li, mèt li se makèt li fè, se otèl, pa gen nan Site Solèy, mèt li, m pa konnen sa k mèt li. Mèt Site Solèy se lamizè, se ensekirite, se enjistis sosyal. Antouka, enteresan, repons lan soti anndan. Mwen se repons lan soti anndan, e avèk yon moun ki ka pale, ki ka defann pozisyon l, elatriye. Mathias soti nan poz, pou pran pozisyon sa yo klè. Bon, m panse se pozisyon ki te la, ou afiche yo klè. E si m byen konprann tout sa n ap di la, e se lè bagay la pi cho, pi cho, pi cho, pi cho, men gon kote l te kòmanse, gen Petro Caribe, gen Petro Challenge. Te toujou gen pozisyon yo. M pa t, te gen pozisyon Petro Caribe a, m te menm fè yon sketch sou li. Te gen pozisyon Petro Caribe a. Mwen pran pozisyon lè yo t ap pale moun Chili mal yo. M sonje, m pa konn kiyès, m sonje konfrè Ti Joe te fè yon kanaval, m te pran pozisyon kote m te di l ke se pa moun yo t pati kite Ayiti, se Ayiti t pati kite yo. Te gen ti nèg la machin te pase sou tèt li, sa t konn chante rabòday a Tony Mix la. Lè te gen pil maraton k ap fèt sou li yo, m te pran pozisyon tou. Lè lekòl pral ouvri, m te pran pozisyon pou m te di dirijan yo pa touche kòb nou an non, bay malerèz yo pou yo peye lekòl pitit yo. Lè yo t ap fè challenge dip djip lan, mwen menm mwen t ap tcheke manman pitit ki pa ka voye yo lekòl pou m ba yo yon ti monnen pou m voye yo lekòl. Men Matyas te toujou la. Jodi a, kisa Matyas konprann? Matyas konprann kèt. L'heure est à la révolution. Il nous faut une nouvelle indépendance, une toute autre indépendance. Li lè pou pouvwa a pou pèp la vre. Li lè pou nou chanje fòm de gouvènans yo. Li lè pou nou goumen aske se pa nèg ki chèf nou, se sèvitè nou pou yo ye. Li lè pou nèg yo sispann pran byen piblik lan pou yo fè tounen byen prive yo. Li lè pou sa k vin pou nou an pou yo ba nou l. Nou menm kòm sitwayen nou pa mande anpil bagay, sa pa mande pou moun rayi nou pou sa. Jodi a moun ki pa dakò avè nou yo, yo p ap dakò moun fè yo sa tou. Yo p ap dakò pou m ba w dirije m epi mwen menm m ap viv mal. Paske sa l ye jodi a, dirijan yo pa voye je gade nou. Kisa ki fèt pou peyi Dayiti? Ki pwojè k ateri? Kisa k rive sou popilasyon an tout bon? Sa k rive sou popilasyon an, jodi a gen plis nèg a zam k ap teworize popilasyon an. Chak moun ap di fòk kite ouvè peyi a pou timoun yo al lekòl, men ki lekòl? Lè m di ki lekòl? Ki lekòl? Paske paran yo pa ka peye pou pitit yo al lekòl. E ki lekòl deja? Se yon lekòl nèg yo pa vle chanje paske nou gen yon lekòl mi wo mi ba. Nou gen yon lekòl pi devan devan nèt, pi dèyè dèyè nèt. Nou gen lekòl lè timoun nan sòti ladan l, l ap rankontre yon grenn zanmi l k ap direktè yon bòlèt. Paske lekòl sa pa pwodui moun ki ka al fè yon lòt Ayiti demen. Lekòl la ap kenbe anba anba nèt, l ap kite anlè anlè nèt. E menm moun ki pa rive lwen nan lekòl anlè nèt la, l ap rete sou tèt sa k ap viv anba anba nèt la. Se lekòl sa nou genyen. Jodi a lè sosyete a kanpe, se twòp ipokrizi, se twòp mechanste lè y ap pale de edikasyon. Li pa rive sou nou. Dlo pa rive sou nou. Jodi a nou plis jwenn dlo lè l ap inonde nou. Wi, nou plis jwenn dlo. Jodi a, yo fè nou tounen poubèl de la Repiblik. Moun ki chèf poubèl yo, prezidan poubèl la, li fè nou tounen yon poubèl. Paske se tout sa k pa bon an n ap resevwa jodi a. Jodi a, ou tande senatè ap pran 100 000 dola pou vote sou pèp sa. Pèp sa ki mache al vote moun nan pou vote pou li, pou goumen pou li. Lè w gade, ou wè se goumen l ap goumen kont ou. Chak kou yon nèg moute nan pouvwa, se yon lòt milyonè nou gen anplis. Yon milyonè pou kòb li a p ap depanse la. Li pral depanse l nan achte apatman Sendomeng. Pou pitit pèp la al nan fakilte Sendomeng pou dòmi tou. Se yon leta ki pa fèt, yon leta k pa an eta, men se yon leta ki mete nou tou an movèz eta. Èske nan lari a, èske nan batay sa a ou angaje w la, ou santi kesyon sa yo ap poze? Oh, yo poze anpil. Yo sonje yo pwoblematize. Yo plis poze ke jamè, men jodi a. Nan sa n ye la, prezantman. Li anpil. Jodi a, se yon chanjman global n ap mande. Paske on parle de système. Wi, aujourd'hui, on se questionne, on parle de système, paske depi 86, jodi a, nou pa ka poze kesyon sou yon klakman dwa. Nou tou mete sistèm nan an kesyon. E se premye fwa n ap batay epi nou pale de sistèm. E lè nou di sistèm nan, poukisa nou sible Jovenel? Il est le patron ou bien le marionnette du système. Mentnan kounye a, quand on parle, moun yo toujou di poukisa m pa di senatè yo ale, depite yo ale. Men si y ap gade chema la, tout gentan ale. Men si y ap gade chema a tou, tout ale. Paske manda senatè yo prèske fini, pral ret 10 k ap de tout nilite. Ann di depite yo fini deja, majistra yo pral kadik. Monchè, ou wè nan kesyon 10 sa, nou menm te fè eksperyans la aprè Micky, te prezidan. 10 nèg ki te gen anba yo, ti granmoun nan ki te prezidan, Riché, ou konn se sou bidjè 30 lan yo fè yon ane ap woule? A men non, y ap remèt demisyon. Y ap remèt demisyon. Se pa ekstraòdinè. Sou bidjè 30 lan. M pa kwè yo anvi pwent zam pèp la rive sou yo. M pa kwè yo anvi sa. M p ap fè batay, m p ap fè batay pwent zam pèp la, se pwent pwoblèm pèp la. Lè pèp la pran lari, se zam nan l pwente sou ou. M pa kwè y ap kite batay sa. Wi. M pa kwè y ap kite nou rive la. M pa kwè y ap kite nou rive la. Si yo moutre nou yo konsyan de sa n ap fè, yo p ap kite nou rive la. Paske jodi a, kisa nou vle? Nou vle yon peyi kote pèp la pral kòmanse chèche dwa l nan mitan pouvwa nèg yo. Se poutèt sa n pale de referandòm. Jodi a, tout politisyen k ap pale avè m epi m di referandòm, li fon ti kanpe pou l reflechi. Paske nou pral goumen pou pèp la pa oblije pran lari lè pou l mete w deyò. Li pa ka pran lari pou l vote. Bò lakay nou la, n debase nou. Wi, fò l fè referandòm. E sa t fè, men sa nou pwopoze. Nou pwopoze ke Mesye Jovenel Moïse remèt pouvwa a a yon gouvènman pwovizwa k ap gen misyon, yon pakèt misyon, e poutèt sa, nou sigjere ke l fè 3 zan. E m ap di w kòman, nou sigjere ke l fè 3 zan. Premye misyon l se fè pwosè Petro Caribe a. Se premye misyon l, pou n ka distenge vòlè de bon moun. Malerezman, ou k ap goumen avè nou la, men depi non w site, kit ou te prete yon kiyè, yon fouchèt nan asasina kabrit lan, ou p ap la. Istwa Sonson an. Listwa ap jije w, wi. Nou p ap nan jwèt ak sa. Depi men w te touche nan kòb Petro Caribe, ou pa la. Vwala ke nèg sa k pi devan bann nan, tankou l sanse se yon ayan dwa. Mwen pa konnen, paske mwen menm, ou konn kijan m wè l, m p ap fè menm jan avèk moun k ap di yo, mwen menm se lajistis ki pou eklèsi m. Ki pou di m kiyès ki te pran ak kiyès ki pa t pran. Men se premye fwa pou mwen, non yon prezidan site non bagay ki osi flagran 66 fwa, sa vle di l ladann kanmenm. Kounye a, pou fè pwosè Petro Caribe a, w ap tande m byen, pou fè rekonsilyasyon nasyon an tou, paske nasyon an divize. Nasyon an divize sou yon pakèt bagay. Nou divize antre nou, nou divize kontre nou. Li lè jodi a pou nou pa wè opozisyon tankou yon gè. Jodi a pou nou pran dè pozisyon. Pou nou travay, pou nou gen yon lòt fòm de parleman, pou nou jwe nan konstitisyon an jan m wè m te wè yon depite ap fè anpil travay ladan l, pou pèmèt ke pouvwa lejislatif la p ap fè pwostitisyon a gouvènman an, oubyen p ap fè chantaj oubyen koripsyon oubyen whatever sa li ye an, pou pèmèt lè prezidan fin fè kanpay elektoral li e ke se premye minis li oubyen vis prezidan l ki egzekite l pou sa l di yo e yo li fè. Epi tou asire nou ke kòb nèg yo koupe. Jodi a m panse a kriz nou ye la, si yon nèg vle vin palmantè, fò w mete yon ti sèvis piblik nan lespri w, fòk ou di ou p ap ka touche menm kòb la, nou pa ka ba w menm privilèj la. Nou pa ka ap achte yon pakèt machin pou ekip depite, kon pral gen lòt depite n ap achte nouvo machin, kon pral gen lòt prezidan nan palè a nouvo machin. M panse yon flòt machin ta ka fè omwen yon 2 manda, paske peyi a pa genyen yon ekip moun pòv epi yon ekip privilèj. Pa egzanp, ou antre lakay ou, se ou t bay kòb manje a, ou bay vyann nan, ou peye lekòl la, ou peye kay la. Nòmalman pou gen privilèj, yo ba w bout vyann anplis. Yo ba w ti ji, yo ba w l pi vit, paske w travay. Men yon pakèt enpav lan yon chanm ki pa itil peyi a anyen, tout gen privilèj. Men jodi an kòm moun, kòm sitwayen, mwen, kòm sitwayen, tankou moun yo toujou panse ke m gen yon pwoblèm avèk mesye Jovenel Moïse. Non, il n'est pas mon, il n'est pas mon problème. Se tout sistèm nan ki pwoblèm nan. Non, paske gen yon epòk li t ap resevwa atis, ou pa t la. Tout sistèm nan. Non, men, e sa m di w gen. Ou te resevwa envitasyon? Gen 3 atis. M te sèlman nan envestiti mesye Jovenel Moïse. Sèlman. E paske m te kwè nan li. Ah bon? Malgre moun ki te nan do l yo. Ah bon? Anpi bon, lè m te wè figi l, lè m wè figi Jovenel Moïse. Ou te fè kanpay pou li? Lè m wè figi, non m pa t fè kanpay pou li. M te fè 2 sketch ki te pwouve reyalite popilarite l alepòk. Men m pa t fè kanpay pou li. Men pa kont, Men w te kwè nan pawòl ki t ap di yo. Wi, lè moun nan di w l ap pran tè, dlo, mwen menm potko janm wè sa, m konn lè yo mete tè a dlo, l bay labou. Mesye a di m l ap pran tè, dlo, nou pral lalin, nou pral, wi men m te vle wè maji sa, paske jodi an, nèg ki rele Jovenel Moïse la, se yon nèg ki di w li pa sòti, tande. E pa Jòj ki la, se Benson ki la, piga e pa nan tèt ou non, non, men tande, yon nèg ki di w l ap pran galon dlo met sou do l travèse rivyè pou l sove moun ke l ye a. L ap di w mizè, l konn tout boyo, l konn tout ansyen soulye t te konn koud, li konn tout rekwen kwen, l konn tout rivyè, sous, lak. Mezanmi ki moun ki pap pran lan sa a? Lè map gad figil li sanble a mòn yo, li sanble mòn ki pa gen pye bwa yo. Kwòt misye sanble koridò geto. Men se serye, lè map gad pye madanm misye sanble yon rasin palmis. Natirèlman on nèg konsa, lè w wè l, non men li sanble avè m, li sanble avè w, li sanble a nou tout. Tèt misye e mòn yo ki pa gen pye bwa. Li charye, li charye, non men figil, zo figil. Misye charye lide. Gade tèt mwen, lè m gad cheve m a cheve misye, pa gen twòp diferans. On nèg konsa lè l vin devan m li di m li ka chanje, m ka ba l ti kredi sa a, son bénéfice du doute. Paske pa rapò a kote w sòti nan vil de pwovens, ke yo stigmatize, ke yo di andeyò peyi an, ou konn kote w sòti. Ou vin nan yon pwojè bannann, jodi a m pa konn kote jaden an pase. Paske on sachè nwa bannann vann 1000 goud. On sachè nwa bannann wi vann 1000 goud. Jodi an se nòmal ke m kanpe menm jan ak tout moun e ke m opoze ak on sistèm. E kòm se ou t zonbi sistèm nan, e ou t maryonèt sistèm nan, se nòmal pou m kanpe anfas ou. Jan n di a nou pale de rekonsilyasyon nasyonal pou m ka koyeran ak sa m ap di. Nou pale tou refòm enstitisyonèl, nou pale de refòm konstitisyonèl, nou pale tou pou yo kase bidjè tout bagay nèt. Paske jodi a, m pa konprann konbyen kòb nèg y ap touche. M pa ka konprann yon peyi osi pov pou nèg y ap osi rich. E jodi a fòk lajan leta a sèvi popilasyon an, fòk li rive sou popilasyon an. E se yon batay pou fè, pou m fè, pou nou tout fè. Paske jodi a nou pa gen pwoblèm a pèsòn lè n di sa n va pa. Men gon apwòch Matyas, gon apwòch. M pa t tande l, men gon zanmi ki t ap rapòte m. Lè m al branche, yo gentan fini. Ou te sou Zenith, yo di m w ap vrèman tire a boulè wouj sou lòt atis. Non m pa tire boulè wouj. E sa m di yo la m te di wi. Men sa sèlman m di. Non, ban m refòmile sa m ap di a. Se wè egzakteman pati kote w te fini an. Pou tout moun konnen, sa se batay pa w, batay pa m. M renmen pawòl sa anpil. Paske nou wè nou prale la nan yon radikalizasyon ki pa twò deranje m. Paske bagay yo, bagay yo di nan peyi a e nèg isit gen kè di. Men an menm tan tou, gen de eyan dwa. De nèg k ap fè konnen tankou l pa twò nan lari a, tankou l pa. E sa k fè talè a m di, jan tout moun nèt ap di ale ale a, bon, sitwayen an pratikman pa gen moun pou li menm. Pito n tou fè yon eleksyon pou n debarase li. Se sa k fè m te di sa. Men, nan sa m t ap di, kesyon entèvansyon nan Zenith lan, yo di w ap tire a boulè wouj sou lòt atis, menm si lòt nèg la ta vle vini, tankou n ap pouse do l. Non, se pa sa m fè. Gen de militan k ap pale nan radyo, gen de lòt politisyen, lòt moun. Se pa sa m fè. Men ki sa m fè. E m te di l, lestomak mwen glise depi se afè pèp w ap pale. Si m sòti avè w la nan koridò, w di m yon bagay, kon m al nan yon lòt entèvyou, m ap di w te di m yon bagay depi se kont pèp ayisyen. Paske gen yon grenn konplo m ka antre ladan l, se yon konplo pou pèp la. Se de yo m viv, se yo t kreye m. M t ap yon envizib si Ayisyen pa t konnen m paske m rive la Sendomeng m pa atis ankò. M rive la Kiba yo pa konn kiyès m rele. Se yo menm ki konsome m, se yo menm ki wè m e se yo menm ki fòje m. Anpil atis jodi a, ou konn ki pwoblèm yo genyen? Lè yo bezwen fè videyo yo moute Etazini yo fè l. Y al fè 90 pousan videyo Repiblik Dominikèn. Se nòmal y ap aksepte peyi a konsa. Yo gen mwayen pou yo al lòt kote. Mwen menm se la m ye. M tradui reyalite a paske se la m ye. Pwodiksyon m nan sanble ak kote m sòti an. Men nan kounye a, si m santi ou antre m nan yon chema, chema pa pou mwen, chema pa bon pou mwen. Men ou pa ka eseye imilye m e eseye fè m pè tou. Paske lè m sòti nòt pa m nan avèk Team Matyas la, lè n sòti nòt pa nou an, se jis pou m te di sa yo pa di. M pa t fè nòt pa m nan antre an konkirans ak nòt atis yo. Paske lè m gade 20, 24 siyati yo, m te gentan konnen popilasyon an p ap resevwa l nan men yo, p ap pran l nan men yo. Paske lè ou santi w gen konplisite avèk moun jodi an ki fè nou pase kòm viktim nan, se nòmal pou nòt ou a pa rive. Lè nòt ou a gen moun k ap siyen l, ki gen moun ki an konivans a Palè Nasyonal, se nòmal pou yo pa pran nòt ou a oserye. Men swa serye mesye jodi an, si nou di nou menm atis n ap regwoupe pou nou fè yon travay ki pou sanble pèp, fòk pifò moun ki anndan travay la, fòk yo sanble pèp. Fòk ou gen enpresyon. Sa k rele sanble pèp la? Sanble pèp. Fòk yo plis pwòch popilasyon an ke pouvwa a. Si w plis pwòch pouvwa a ke popilasyon an, se nòmal pou popilasyon an gade nòt la, l di, m konprann. Nou gon kritè k defini ki lè w pi pwòch popilasyon an. Wi, wi. Paske wi, si w ap travay nan palè nasyonal. Men sa pa anpeche li se sitwayen. Sa pa anpeche. Non, ceci n'empêche cela. Si w konn al ranmase, w al pran pozisyon pou palè nasyonal. Non, e pa pozisyon. Non, tande, si w konn al nan ramase, w al defann. Tout moun gen dwa pou travay. Men pa m ap ba ou l, e pa m rive pi lwen kounye a. Kounye a w vle m rive lwen? Si w konn al nan ramase, w al pran pozisyon pou palè nasyonal. Sa atis yo fè sa? Se politisyen yo m konn tande, se nèg opozisyon. Si w konn al nan ramase, mwen menm mwen konn yon atis k al nan ramase, k al pran pozisyon pou palè nasyonal. Bon, lestomak ou glise, kiyès li ye? Tonton Bicha. Tonton Bicha konn al nan ramase. On lè m ap tande ramase, m tande Tonton Bicha nan ramase, k ap pale de pouvwa. Sa vle di, si w ap pale de pouvwa, ou p ap ka kanpe bò pèp. Paske jodi a, pèp la, se pouvwa k pa rive sou li. Li bay pouvwa pouvwa. Men tande, non. Li ka chanje pozisyon, Mathias. A, fò w chanje l klè lè sa. Fò w pa chanje l nan vire m de bò. Fò w chanje l pou dirèk, pou di non, sa a pa bon, ann chanje sa a. Paske jodi a, ban m di w, jodi a, moun ap di, Mathias, ou genlè pa jwenn piblisite, ou genlè pa sesi, ou genlè pa sela. Ya, se sa m ta pral di. E pa m ap rive avè w. Paske menm nèg la, talè, menm pou l defann li, Mathias, l ap di gen de kont pèsonèl k ap regle. Alòske la, la, ni ou, ni yon atis swadizan gwo atis, menm m pa kwè gen gwo atis. Èske m pa fèk ba w enfòmasyon w pa t konnen? Nou nan menm petren an. Mwen fèk ba w enfòmasyon w pa t konnen. Bicha se yon lejann. On lejand lè m t ap swiv li ki ban m plezi mwen menm. Ki moun ann Ayiti t pa renmen Tonton Bicha le personnage? Ki moun? Fòk ou ta fou oubyen ou ta sou pou sa Bicha fè nan kilti ayisyèn nan. Men fòk Tonton Bicha konnen ke Daniel Fils-Aimé se yon anplwaye Palè Nasyonal ki gen yon djòb e ke dèfwa l konn pran pozisyon pou pouvwa. M pa gen pwoblèm avè l si m di sa. Se sa k pwoblèm ann Ayiti wi. Kankou si w annik kanpe w di yon bagay, ou gentan gen pwoblèm a nèg la. Non! M pa gen pwoblèm avè w si m pale de yon bagay ki verite. Men poukisa n ak poukisa bon ou wè la ou ap fè m frezon nan ka la. Degaje w. Poukisa n ap kouri dèyè Bicha pa egzanp. Nou pa kouri dèyè l non. Non m pran sa kòm bon m fòmile l konsa. Ou wè nou pa santi lwil nan pa l la. Epi Sorel Jacinthe, Youri Latortue, Lambert pou m pran sa yo ki te de tèt kale, de nèg ki te nan tèt kale a epi kounye a nou ouvè ba yo. Jodi a ban m di w, Menm kan satan vin nan manifestasyon a pèp la nap resevwa l. Wè kote m rive avè w? Ah, gen nèg nou fè pè. Menm lè tande tande wi. Ou wè Desalin lè Desalin tap goumen pou endepandans lan, li pat li, moun ki tap touye Desalin nan te lan goumen avè l wi pou endepandans lan. Jodi a si w ap gade valè ènmi kap ede w goumen, w ap gate lit la, ou pral vin fè divèsyon. E si moun yo antre nan bagay sa e nan divèsyon yo ye. Jodi a nou gen yon ènmi komen, yon nèg ki kenbe egzekitif la. E nou konn sa ki egzekitif la. Tout moun konn sa ki egzekitif la. Jodi a on parle du parlement, men parlement se te lakay prezidan. Prezidan gen majorite ni nan chanm depite a, ni nan chanm sena a. De quoi on parle? Mennen kounye a, si w di m ke gen de nèg nan opozisyon ki pa fyab, bon, m ap di w wi, men pa gen pwoblèm. Se poko yo ki pwoblèm nan. Non, se poko yo ki pwoblèm nan, men se pa yo, se pa yo ki egzekitif ki te dwe m sekirite a. Jodi a lè yon prezidan di w l pa ka rive l al an kou de kasasyon, se pa yo. Se prezidan ki pa antann ni ak moun ke l ye an, oubyen l pa antann ni ak misyon l, epi jodi an, se lòt moun ap akize. Ke l'on veuille ou non jodi a, kèlkeswa sa w ta repwoche mesye Youri Latortue entre guillemets, se li t vin a dosye Petro Caribe André Michel. Ok, kèlkeswa sa ayisyen ta gen kont yo. Kiyès? Bon mwen menm kote m te ye pou m ta konnen gon kòb ki rele Petro Caribe. Lè m wè nèg ap fè bèl cho a machin, m ap priye Bondye kilè pou m gen youn tou, men m te travay m p ap janm ka achte yon machin konsa. Paske se yon kòb nèg yo annik pran yon kote. Men, ke w rayi, ke w pa renmen André Michel pou X oubyen Y, ke w pa renmen Youri Latortue pou X oubyen Y, ke w pa renmen senatè Don Kato pou X oubyen Y, yo gon bagay yo fè kanmenm, paske menm pandan yo ta denonse zanmi yo oubyen ansyen zanmi yo oubyen advèsè yo, li itil nou kòm pèp. Paske jodi an, tout Petro Challenger ap di an la, jodi a fò nou di mèsi a avoka a, André, fòk nou di mèsi tou ak Youri. Kit se trayi yo ta trayi zanmi yo. M pa konn si w dakò avè m. Non, non, m ap swiv ou trè byen. Jodi an, m pa pral fè chasse aux sorciers pou m annik rete, pou m ap di nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle. Fòk nou fikse objektif lan. Nou pwente zam nou sou direksyon Palè Nasyonal. Li lè pou mesye a retire kò l, pou nou pran direksyon peyi a. Kounye a, lè nou rive nan pwosè Petro Caribe, n ap konn kiyès ki te pran, kiyès ki pa t pran. N ap konn kiyès ki te dis, kiyès ki te dat. Pou lenstan la, e pa ko pwoblèm Petro Caribe non, m gen a mesye Jovenel Moïse. Il ne peut pas. Li pa kapab. De men l balanse, l pa gen anyen kòm zouti, kòm mekanism. Dayè l ap itilize yon minis la ki pa dwe siyen lan anyen. Paske lapen sakrifye depi avèk Seyan. Yo kenbe l kòm AI. Yo vin nome l. Pa gon chanm ki resevwa l. Finalman. Non, se yon bagay inedi. Se yon bagay inedi. Se bagay m poko janm wè lan vi m. Jovenel Moïse invente, il réinvente la politique en Haïti. Bon, pa menm la politik, l'administration. Oui, il réinvente l'administration publique. Jovenel Moïse c'est un inventeur, bravo. Ou fè de bagay ke nou pa t kwè t posib. Ou se prezidan, ou di yo ba w presyon pou w nome 50 jij. Bon mwen, si yo rive lè yo ba w presyon, e mwen menm ti malere k atè a. Kòmsi, jodi an se yon prezidan k ap plenyen, li rive, o, gon pwoblèm kouran, gon moun k ap resevwa tan kòb, tan kòb. Men poukisa yo te vote w menm? Bon, pito yo peye jounalis yo kòb y ap peye Jovenel la. Nou menm jounalis se denonse nou denonse. Men mesye Jovenel denonse plis. Wi, gon kòb, gon moun k ap fè l, bagay, etsetera. Tout moun konnen gon kouran, gon kòb. Ou menm kòm prezidan ou moute, moute fò w pran lè mezi. Ou pa gen pou vin plenyen bay pèp la. Bon sa mye pou vin plenyen ban mwen. Ou plenyen ban mwen, m al kraze afè l lòt bò a. E aprè? Kòm chèf, lè w chèf e chèf ou chèf ou. Swa w chèf oubyen w pa chèf. Mesye a moutre plizyè fwa ke l pa anyen menm, li pa ni chèf, li pa, antouka mwen m pa konnen. Ou fon ti ouvèti sou kraze a, gen anpil kraze brize wi, ki opinyon w Mathias? Wi, gen anpil kraze brize wi. Ban m di w, m sot di w li deja petèt ou pa konprann. Se yon sosyete ap kraze depi 30 an. Jodi a ou wè yon nèg ap kraze, ou konn lè w fin fè yon chen mechan? Men rès kesyon an. Jodi a, si w gon chen, si w gon chen ou pa ba l manje, ban m montre w bagay. Ou gon chen, ou gon chen pandan 30 an, pandan 30 jou, ou pa ba l manje, kòm li ka pa ka viv tout tan sa a. Se sèl Ayisyen ki ka pase mizè pandan tout tan sa a. Menm yon chyen pa kapab. Ou pa ba l manje, ou pa ba l bwè, ou pa edike l, ou fè lasisin, ou fè chèlbè avè l, w ap bwè byè devan l, w ap moute de kamoun devan l, ou pral Marriott devan l, w ap pral Best Western devan l, w ap fè gwo videyo depanse gwo lajan pèp la devan l. Jodi a w vle di m, lè l fristre l avèg. Jodi a se goumen n ap goumen a popilasyon pou n di l modere paske nou di l ke byen piblik lan, nou di l tout sa l ap detwi yo se li menm ankò k pral peye yo. Nou di yo, mwen menm mwen di popilasyon lè l kraze yon machin polisye, se nou menm ankò ki pral rebay kòb la pou li. Sa vle di nou pa kab kraze e pran pou n pran. Jodi a si n wè yon bagay, pran pou n pran, ann sezi yo. Ann mete men sou bwat yo, sou bwat leta yo, ann kòmanse sezi kèk bilding nou santi nou pran sant kòb nou ladan yo, men ann pa kraze. Paske li legal, li jis jodi a ke popilasyon reklame byen l. Rès kesyon se ke. Gen de nèg pou ta jwenn son machin e fè l desann alapye pou yon bekàn, epi pran l se sou kòb pèp la l achte l. Ou pran machin nan. Se tankou gon seleksyon. Se tankou gon seleksyon nan kraze a. Tankou gen de zòn y ap pase, bon, tout moun, tout kasè, tout moun k ap kraze. Men mèt se fristrasyon, paske m di l la, m poko janm wè, kit lè m nan manifestasyon, kit lè m al kouvri manifestasyon, pou m wè yon wòch tonbe nan yon vit machin fè plis bri ke yon santim ki tonbe sou yon dola. Sa m poko janm wè l. Èske w konnen yon depite ki ret Site Solèy? Lemè. Depite Lemè, depite Site Solèy la. M poze w kesyon annik reponn. Paske l depite Site Solèy, sa vle di l ret Site Solèy. Kibò w te vle l rete? Èske w konnen yon senatè ki ret nan Site a? Ou konnen yon senatè ki ret Bèlè? Non, talè, pa fè sa. Se paske kòb peyi a. Non, fò ti kanpe sou Site. Talè, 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 talè. Senatè a tout depatman. Nan depatman, sa ka rele Site Solèy, li te ka rive Bèlè, li te ka Bèlè. Li rete Laboul. Men Site Solèy la, li klè! Se la k vote w, depite Lemè, li pa ret anndan? Bon, m pa konnen ou fèk ap ban m enfòmasyon an. Mwen nan gran bann don. An ou fèk ap ban m enfòmasyon, mwen m pa konnen non mwen, m pa konnen, m pa konn pase yon kote yo di m e kay li la. A di depite Lemè pa ret nan site a. Konbyen depite ou konnen ki ret nan zòn kote yo rete a? Non, depite pa m nan rete wi, Gary Bodeau rete Dèlma wi. Ah, w ap pale de yon gwo Dèlma, men depite Petyonvil la ret Petyonvil tou. Wi, li rete Petyonvil. Men apre sa, depite an pwovens yo kote yo rete. Mesye fò n serye nan sa n ap di yo. Pèp la konnen nou konnen. Mezanmi nou konn figi grès la, distrè nou avè l. Non, moun yo pa gen pwoblèm. Moun yo pa gen pwoblèm avè w. Paske moun yo wè la, se militan. La ou annik vin la w di nou y ap met barikad nan lari a. Wi, yo bloke menm mwen m pa ka pase. M pa menm fè wè se mwen menm. Paske moun yo bare. Moun yo bare. Pou lamizè pa rive plis sou yo. Yo bare pou kriminalite pa rive plis sou yo. Wi, yo bare pou kriminalite pa rive plis sou yo. Pou mechanste pa rive plis sou yo. Jodi a popilasyon an sible. E ènmi l se Leta. Leta t ta dwe pwoteje l la. Leta ke se li ki fòje l la. Se Leta sa ki gonfle l. Mwen pa wè nou prale nan kawo a. Non, m pa kwè l ap rive jis nan kawo. Popilasyon an sible ènmi an. Ènmi an tout moun konnen. Ènmi an tout moun konnen. Li pa kenbe. Li pa kenbe anyen. Li pa kenbe anyen. Petèt si l ap tande moun ki otou de li dirèkteman, bon l pa ka rive la a bò Palè Nasyonal li kenbe. Chak pou l antre Palè Nasyonal, fòk zam pwente sou pèp la agoch adwat. Popilasyon, popilasyon te vote w la. Lè yon prezidan ap pase yon kote, men l li leve anlè epi foul ap rele anmwe. Menm Donald Trump ki youn nan prezidan ki pi mal eme o mond lan, lè l ap pase, pèp ameriken kanpe sou de ran pou bat bravo pou li. Non men, yon grann pati. Pèp la t al griyen dèyè yo sou Trump Tower. Tande, wi men m konnen, malgre sa, lè Trump rive yon kote, yo aplodi l. Lè l pral pran lapawòl, yo aplodi l. Men jodi a nou gen yon moun. Avan prezidan desann yon kote te gen 5 moun. 3 machann, 2 moun k ap achte. Men se serye. A tande. Ou pa gad videyo a. Moun yo tèlman sezi, ou konn wè tout bon wi. Ou pa konn wè gen yon advèsè, yon ènmi w, ou tèlman pa atann li t ap vin la, epi w sezi gade l, nan mwens ke 5 minit li disparèt. Se minit la, se lè tan l desann machin nan, lè tan l monte an. Jodi a ou bezwen fè sa. Jodi a prezidan ka al fete 17 oktòb anba lavil la. Jodi a prezidan, ok m ap ba ou toujou 18 novanm li ka ale, Vètyè Okap, 18 me. Non, se de bagay k ap vini klè an menm tan tout moun ap poze kesyon. Èske sa enterese l? Li menm? Èske, paske ane pase, Moïse Jean Charles, sèl Moïse Jean Charles te di li p ap met pye nan Nò. Pa t gen 18 novanm. Sa di nou la n ap goumen yon bann bagay, èske sa yo enterese l? Èske gon bann efò n ap fè la? Wè pèp la, gon bann enèji n ap depanse? Pèp la gen 3 echeyansye pou li. 17. Ou pratikman pa t pòtpawòl pèp la. Li pa sòti, nou pral chèche l pou l vin fete ak Desalin. E se serye sa yo di w la. Pèp sa a se yon pèp ki pa menm jan ak tout pèp. E pèp sa a lè l di l leve kanpe, lè w ap chare l, lè w ap fè l grimas, l ap fè w lèd. 18 li pa vini batay sa te gwo batay. E premye janvye franchman n ap fete avè l. Te gon peryòd se nou pa vle l kite pèp la rive nan fè soup. Paske pèp sa pa fè soup san vyann. Ban m di w, reyalite an jodi a, se popilasyon an te vote m e yo t mete m. Se avè yo pou m avanse. Jodi a m toujou di sa, moun yo panse w gen yon pwoblèm avèk Jovenel Moïse. Non! Jovenel Moïse. Men èske se li k pwoblèm nan tou? Wi, li vin reprezante pwoblèm nan. E m ap di w poukisa. Jodi a, li di se boujwazi a t fè l pa ka travay. Men te toujou gen boujwazi a. Dayè te tèlman gen boujwazi a, l te bon pou li. Lè siklòn nan te pase pandan epòk Grandans, Grandans, boujwazi a te ba l tòl, bwa, klou, fè, tout bagay. Jodi a, boujwazi a pa ka pwoblèm ou. Si boujwazi a te ede w jwenn solisyon pou w gen pouvwa. Jodi a w di klas politik la, menm w anpil nèg jodi a k anfas Jovenel t ap fè kanpay avè l. Jodi a w pa ka vin eksplike popilasyon an se nèg sa yo. Jodi a se sa w te pwomèt nou an n ap tann. N ap tann ou te di w ap ba nou teleferi pou n al Okap, pou nou moute Sitadèl. Mwen menm mwen poko janm moute Sitadèl. M gade l anba, men m ap gad vant mwen, m ap gade souf mwen. M se yon moun ki fè tansyon m poko moute. Depi lè Jovenel moute a m ap tann teleferi a pou m ka ale. Pou w ka monte. Pou m ka moute Sitadèl. Ou di w ap ban m kouran nan 22 mwa. Madanm ou al nan emisyon l di bon, depi m parèt la m di 22 mwa ou ka wè Jojo fache, li bay li nan 18 mwa. Men nou sou 2 zan 8 mwa. Pa gen kouran. Ou lan entèvyou ou di kesyon kouran fini. Se afè teknoloji w ap pale la. Men kot kouran an? Sa m ap di w, èske l nan menm mond avè nou? Li pa nan menm mond. Sa m ap mande, se kon bann bagay, se de verite, se de pwomès ki te la anba je tout moun. Èske nan, èske lè l ap di yo l menm kote avè w, èske n pa poze kesyon yo konsa? Antouka, kesyon kawo a, m wè w pase sou li. Èske w pa vrèman. Non, nou p ap rive lan kawo, nou idantifye advèsè la. Nou pa pral manje youn lòt. Nou pral fè gè sivil jan yo vle a. Paske yè, gon bagay, m pa konn si w t ap swiv radyo, pa menm Channmas la, la Dèlma nan 65 la. Nou t ap gade nou te live nan 65 lan, manifestasyon ap monte, manifestasyon kraze, gon gè k pete ant dè sitwayen, antre parantèz, m pa idantifye yo, e lòt sitwayen manifestan, yo di yo menm endekse se nèg Site Solèy. Bon, li pratikman yon bagay fasil, pou nèg la di se nèg Site Solèy ki vin fè dis, ki vin fè dat, ki vin vòlè moto, epi lòt manifestan yo di yo menm, nèg 65, se kòb pouvwa k nan men yo. Èske ou menm, paske odela de kapasite, talè wi, odela de kapasite pou eksplike, pou dekri reyalite a, kòm nèg ki fè, ki se komedyen, ki fè ar, kapasite li fasil, men reyalite sa a ki fè Matyas, komedyen, atis, tout sa w trennen dèyè w, ki fè depi w rive yon kote ou wè se, ah monchè, ann ale. Nou panse avè l nan sa nou ye la, e se sa m rele kawo a. Moun ki te voye wòch sou manifestan yo se de moun k ap pwoteje enterè yo sou lari a. Yo pa ka idantifye kiyès ki pral vin kase l ou pa. Men se pa moun k ap travay pou Jovenel. Pa gen moun, pa gen moun jodi a k ap pran lari vin kanpe devan. Pa gen moun, pa gen moun non, pa gen moun k ap kanpe devan pèp. Pa gen moun, jodi a pouvwa a pa ka pran yon gwoup moun li met kanpe devan pèp. Pa gen moun sa a. Jodi a menm moun nan pouvwa ap mouri grangou wi. Jovenel gen fanmi l ki pa ka manje wi. Kon, m pa konnen si pèp la eseye konprann lè nou pale de Jovenel, de quoi on parle. Men ki moun jodi a k pral sakrifye vi yo, pran lari pou Jovenel Moïse? Gen moun ki lan pwòp pouvwa. Ban m di w, menm polisye ki lan do Jovenel yo, e paske yo te, yo te, yo te fè sèman, yo respekte deyontoloji polisyè la. Men m gen enpresyon genyen Jovenel ap mache devan yo, yo anvi tire sou li. Paske mizi ap tire sou yo chak jou. E prezidan la l pa fè anyen. Yo pa gen asistans sosyal. Ki kòb yo genyen? Kòb yo genyen an, menm pou y a fèmen yon kay li gentan twò piti. Kòman y ap voye pitit yo lekòl? Kòman y ap manje? Lè w pa ka fè anyen kòm chèf, ou demisyone. Ou pa plenyen. Ou pa kenbe pouvwa a, ou pa fè retisans. Paske jodi an se pèp la te ki te ba ou l, li tou ba li l. Kounye a w ap ba li l pou ka petèt demontre l men sa w te vle di an. Men jodi a Jovenel apre prèske 3 zan ou pa gen yon ka di yon pèp ankò. Jodi a, ou panse gen moun ki pral kanpe anfas manifestan ap tire wòch pou Jovenel? Non, moun nan ka gen yon ti magazen sou Dèlma, li wè manifestasyon ap moute, li wè kèk fòm tèt ki fè l pè, yo regwoupe yo an katye, yo vin tire wòch pou evite sa yo panse k ap frape yo a. Men si se moun ki pou vin tire wòch pou Jovenel, monchè. Nan replik la. Bon, tout pèp la gen. Non, men sa m di w, yo menm, se pa gen moun ki pou goumen pou prezidan sa a. Bon, kounye a kòm pa bouch mwen chape, pa gen moun ki pou goumen pou Jovenel. Pa gen moun sa ankò. Ki moun jodi a nan peyi a ki satisfè? Menm moun ki nan pouvwa a pa satisfè. Bon, e prezidan li wouch ou chape. Si moun yo te satisfè. Ou tande sa m di a? Prezidan ki sa? Peyi a? Ki sa k ap mache? Pou prezidan, fò prezidan yon bagay. Menm yon rara non l pa prezide la. Yon moun prezidan, bon ki sa l ap prezide? Yon bagay bò palè nasyonal ou pa ka ale pou w prezide. An se konsa yon moun prezidan, yon moun bèt bay vag. Ou pa gen pwoblèm la ou menm. L'ONU envite w, ou pa ka ale, ou pa ka ale. Pou pa ka pèfòme, pou pa gen anyen, tout te moun ki te bouk ou. Menm kan m ta chwazi fè yon pwogram la, kiyès k ap vin ladan l? Manman m a papa m p ap vini. Y ap vini, yo ta anvi vini pou yo ankouraje pitit yo wi. Men yo p ap vini nan ensekirite sa a, m al fè yon pwogram pou moun al pote vil bay moun. Jodi a e nèg a zam wi k chèf isi. E se pouvwa yo gen dèyè yo. Sa vle di se sa di Matyas e Toupli sakrifye tèt li, sakrifye gwoup la, sakrifye aktivite pwofesyonèl li, atis la, pou batay sa a, pou kesyon yo poze, pou repons nou jwenn. Non men pa sakrifye ankò mwen. Pa sakrifye yo gentan sakrifye nou deja. Nou pa sakrifye ankò bon mezanmi pou tann dat wap goumen lan yon bagay, lan yon peyi kote yo fè eksklizyon, lan yon peyi gen pi piti gen pi gwo wi, lan peyi ou ka fè plis efò ou pi gwo men ou pa oblije paske w se entèl ou oblije pi gwo. Jodi a se sou fòs ou, se sou e sa fè gen anpil moun kap rele mesye Jovenel esklav a talan. Paske jodi a lè w sòti kote w sòti a. Lè w sòti kote w sòti a, nan nivo w sòti a, w ap gade yon popilasyon ki vin pi pòv, ki vin pi grangou. Yon ti sak diri ap vann yon pakèt kòb. Dènyèman m gen 50 goud mwen menm ki bezwen manje 2 pen pou m bon yon kola. Machann nan ri m wi. Li mande m ki pen, ki kola. Pen t ap penpennen nan lari a wi. Ou vin pa gen pouvwa sou li non. Ou pa gen pouvwa sou pen a manba, pen a bè. Bon ou ta frekan w pen a fwomaj. Jodi a si w achte yon pate e li pou manje pandan tout jounen an wi. Li pou manje. Jodi a machann ji yo oblije mete l nan bidon pi piti pou yo ka vann li 25 goud wi. Paske yo santi l pral rive 100 goud. Jodi a 2 sachè dlo pou 5 goud wi. 2 ti sachè dlo wi pou 5 goud. Non, li klè, li klè. Jodi a, lè w ap pale de peyi jodi a, bon kisa yo ka fè? Pa gen anyen w ka fè la non. Ou rive lan, pa gen anyen w ka fè. Bon mwen menm, menm ke Jezi desann yo pap ka fè anyen pou li non. Paske Jezi gen yon kantite erè w fè. E peye pou w peye l wi. Kantite erè, gen yon kip desizyon ou pa t pran nan moman pou te pran, peye pou peye l. Men nan sa n ye la. Paske si w ap goumen menm alye w pa ka kenbe. Lè w prezidan w ap pèdi alye, w ap pèdi plim, nan dènye moman w ap pede pèdi pil plim. Se paske w pa bon moun. Paske ou pa ka kòm lidè w ap pede pèdi plim pandan tout manda w la e plim w ap pèdi. Ou pa wè Jovenel pa ka gra. Plim yo k pa bon tou. Plim yo pa bon, y ap tonbe. Non men li menm si. Chit. Ban m yon bagay li fè. Ban m yon bagay li fè k bon. Pa konnen non men menm. Jodi an sèl sa Jovenel fè k bon. Lè Ayiti avan m ap viv. Ou konn sèl sa Jovenel fè k bon? Li fè nou dekouvri tout sistèm nan pouri. Se sou li nou konnen depite senatè nan nivo sa a. Se li t fè nou konprann ke tout moun la nèt tranpe nan kòb petro karibe. Depi w pase yon alimèt la tout moun tranpe a gaz tout pi fò ap pran dife. Nan yo nan petro a. Anpil moun. Depi w pase alimèt nan mitan depi si petro karibe kòm petro karibe e gaz gazolin sa depi w pase alimèt la jistis w ap gade w ap wè de nèg ki gen aletranje w ap tande l ap pran dife kote li a. Se di e li t pèmèt nou dekouvri ke nou pouri nèt. Nou pouri nèt nèt nèt. Jodi a gen de nèg k ap twouve touche de kòb nan bwat piblik 15 mil dola ameriken yon direktè ap touche pa mwa. Bon si e pa sou Jovenel kòman n t ap fè konn sa? Matyas n ap fini. Baw! Nouvèl la tonbe. N ap fini pou n fèk rekòmanse, n ap di moun yo mobilize. N ap tonbe, nou pral ba w konkli avèk wi, pase Matyas militan pa jwe li menm. Baw! Nouvèl la tonbe, Jovenel Moïse ale, e gon lòt gouvènman, e aprè? Oh, nou fèk kòmanse, m fèk kòmanse nan lari a. M fèk kòmanse nan lari a, sof ke m ap koupe cheve m, paske m di kon Jovenel ale m ap koupe cheve m. Ni bab mwen tou. Si li rete w ap jwe tou. Piga w jwe non. Li p ap ka rete. Paske bab mwen pa bon. Konprann? Bab mwen pa bon. Bab mwen pa ka rete. Bon, ok. Aprè Jovenel fin ale se yon gouvènman pwovizwa e nou kwè fòk gouvènman pwovizwa sa pa prese. Paske se nan prese prese ki fè n toujou ateri move dirijan sa yo. Fòk nou pran san n pou n rekonstwi eta nasyon an. Pou nou gade kisa k fè n ayisyen. Pou nou defini l. Jodi an se pa lidè a ki vin ap moute pou n ap enpwovize. Fòk leta a konstwi, lè w vin dirijan, se jis ou vin egzekite menm jan ak tout lòt peyi. Fòk ou, fò nou konstwi peyi a konsa. Yon peyi kote premyèman, n ap fè pwosè Petro Caribe a, sa pa gen jwèt ladan l. N ap fè yon refòm konstitisyonèl, n ap fè yon refòm enstitisyonèl, n ap travay tou pou nou fè rekonsilyasyon nasyonal la. Paske san rekonsilyasyon nasyonal la, se du pareil au même. E refòm konstitisyonèl la enpòtan. Ou gen tou gon bann dèyè w. Refòm konstitisyonèl la enpòtan. Yon gwoup, yon asosyasyon, òganizasyon. Non, nou pa gen sa. Nou gen yon gwoup moun menm jan avè nou nan manifestasyon. Nou tande yo, nou grangou menm jan avè yo, n avè yo. Lè Matyas te fè vote mwen, pa t gen moun ki te mande m si m te nan politik. Valè bagay m te di. Kon m ap pale fas pouvwa, tout moun di, e pa l te konn tout sa? Al tande vote mwa. Al tande Matyas Blanc nan premye tou, se te toujou menm bagay la. Nou pou nou fè rekonsilyasyon nasyonal epi pou nou kanpe sou sou chif dafè mesye yo. On senatè, on depite pa ka milyonè nan manda l. Okontrè, fò nou fè yon rediksyon kont. Li lè jodi a pou nèg ki vin chèf. Dayè nèg p ap chèf ankò. Nou p ap bay nèg pouvwa ankò. Nèg pral vin sèvitè. W ap vini ou fè misyon epi w ale. Le mot de la fin Mathias. Le mot de la fin mobilize kenbe rèd. Menm mwen menm ki sou moto la pa kite m pase. Bloke nèt. Enben, n ap kite w la, w ret la. Bloke nèt. Mwen se fanatik fanatik mwen yo. Jodi a fanatik yo ap fè yon gwo konsè yo envite m kòm atis pou m vini. Plizyè fwa m envite yo vini. Y achte kat yo bat bravo pou mwen. Jodi a se popilasyon an ki envite m nan konsè pa l la. E nan konsè pa l la l mande m pou m vin sipòte. E m vin sipòte. M ap envite tout atis tout kote. Jan m wè Senmak fè l, Gonayiv, Okap, Jakmèl, tout kote. Jodi a nou bezwen dekonsantrasyon, nou bezwen desantralizasyon. Nou menm kòm atis, menm kote t pwodui nou ansanm nan yon poubèl, Lekòl Nasyonal Dèza, Teyat Nasyonal ki ta dwe yon espas pou moutre imaj sa nou ye kòm pèp nan kilti, jodi a li tounen yon kacho, li tounen yon kalòj ki gen de twa nèg a zam anfas la ki bloke peyi lè yo vle, ki pa bloke l lè yo vle. Li lè li tan pou nou menm kòm atis, nou menm kòm sitwayen, nou menm kòm militan pou nou konprann jodi a peyi a mete nou deyò. Pil moun k ap kite peyi a k ap pati, e pa yo k ap pati kite peyi an, se peyi a k ap pati kite yo. Li lè pou nou goumen, paske tout kote n ale se yon viza koutwazi yo ba nou. Yo voye n tounen lè yo vle, jou yo vle, jan yo vle, lè yo vle. Li lè pou n goumen pou nasyon pa nou an, pou ras pa nou an. Matyas di l e m ap redi l, pa gen atis san militans. Mèsi tout moun. Jodi a, menm mwen m sezi tou. Non, m pa nan ipokrizi a pèsòn. Nou nan fin emisyon avèk 3 K. E pa Yves dirèk. Bay Ayiti an detay. E kiyès ankò? Ti bat bouch la fè l deja. E Dodo nan lari a. Gad kote, gad kote l pran frè m. Dodo nan lari a. Mèsi tout moun. E mèsi moun ki te pataje l yo. E m panse se te previzib, se te evidan paske se pa nenpòt moun, se pa yon moun ki pa pase de prezantasyon. Epi randevou pita pou ti bat bouch la. Epi demen n ta sipoze gen yon lòt moun avèk nou, n ap gade yon lòt jèn gason k angaje li tou nan nivo pa li, fason pa li. E demen n a konfime sa. Randevou pita pou ti bat bouch la. Rete rete branche radyo a, vin an dirèk. Se pral toutalè, Ricardo. ¡Que viva Haití! La de los jacobinos negros, la de Toussaint Louverture, Haití la hermana. Vle n konnen depi lakreyasyon lòm te fèt pou l viv byen. S on apelasyon ak tout Ayisyen nan tout kwen. Mobilizasyon li lè pou n.